Goumen ladan l? Ah bon, lontan yo te konn di Gwos Wòch gen goumen. Men pandan 1 an la a nou pran Gwos Wòch, n ap pwòpte Gwos Wòch, n ap fè Gwos Wòch gon lòt figi. Tout moun Gwos Wòch apiye, ni Pòtay Gèp depi yo wè kenbe kè se kenbe kè, bon bagay, tout, pa gen goumen nan Gwos Wòch. Men, Paske li rete yon pèsepsyon, li rete yon pèsepsyon nan lespri anpil moun ki di a yo ta byen renmen vin pran ti detant yo, gen batay Gwos Wòch. Kisa w ap di a moun sa yo? Konnen abitid est une seconde nature. Dèfwa, premye konsepsyon an toujou rete. Men, oparavan lontan konn gen goumen la vrèman. Men tout moun ki lavil yo panse depi y ap vin Gwos Wòch, e nan bif y ap vini, moun pral goumen. Men non, lòt jou te gen yon ti ensidan. Te gen yon patnè ki te gen ti mennaj li bagay sa yo, li wè ti mennaj ap pale a lòt moun, fè ti jalouzi. Epi, l ap pale a lòt la, epi lòt mesye yo pa konn sa k ap pase, nèg Pòtay Gèp yo frape lòt la. Ou konprann? Li frape li, epi lòt de twa mesye Gwos Wòch riposte. Apre, y al dèyè lòt zanmi yo, dèyè Gwo Mòn, kounye a vin gen yon ti altèkasyon ant dèyè mòn avèk Pòtay Gèp. Men Gwos Wòch toujou sef. Ale dènyèman la, m tande gen bouyay Pòtay Gèp. Epi mwen, m anndan m ap bwè gwòg mwen. N ap pran plezi nou, moun y ap benyen, n ap fè mizik, DJ telefòn ap frape bagay. Epi, se lè yo di m deyò a gen pwoblèm, epi lè m sòti vrèman, m wè te gen dezòd, men yo pa rive Gwos Wòch. Yo pa t rive Gwos Wòch. E yè ankò la, m pa konn si w te la, si yo ba w enfòmasyon dimanch yo. Dimanch yo, òp, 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 nan Gwos Wòch, monchè. Kounye a la, bagay yo sanse klin la. Nou pale a tout ekip yo, nou reyini tout moun. Mwen reyini de twa pèsonaj nan vil lan la. Nan Gwos Wòch lan, nou pale avè yo, nou pale a gwoup mesye Gwos Wòch yo, answit nou pral pale a Gwo Mòn, nou kòmanse gen kontak avèk Gwo Mòn, se nou pral fè yon, kòman di sa, yon rasanbleman pou nèg yo antann yo pou n kenbe Pòtay Gèp an mouvman, jan yo te konn di l lontan, Latibonit p ap dòmi. Kisa moun yo ap jwenn nan meni an lè yo vin Gwos Wòch? Oh! Clifford, pa bliye bò lanmò e! Sa w ap jwenn plis pwason. Apre sa w ap jwenn oma, oma, ekrevis, w ap jwenn chat wouj tou! Epi lanbi, epi nou pa bliye nou gen yon pla di jou chak jou, yon espesyal pla di jou ki varye. Sa w ap jwenn li avèk vyann kabri, vyann kochon, pwason, eksetera. Bay moun yo 3 rezon valab ke yo ta dwe vin Gros Wòch Beach. Oh! Gen plizyè, men kòm ou mande m 3, m ba w 3. Premyèman, nan yon peyi stresan konsa, kote ou pa ka al pyès kote, ou sipoze vini Gros Wòch. Anplis, jan w te konnen Gros Wòch lontan, li pa menm jan. M pa konn si w gentan filme, gade anndan, atmosfè a, jan w wè bagay yo, fatra, aba fatra. Depi fatra wè kenbe kè, fatra kouri. Paske mwen m ap boule l. Yo k pou pè. Epi, n ap wè kòman n ka mete yon lòt vizaj, yon lòt bote anndan. E lè w vin la a tou, li mèt anba lavil la fè cho, ou gen yon bon van k ap bat ou la. Sa w di? Èske w anvi al lakay ou la? Non, non. Ou pa anvi ale. Depi w chita la, ou bwè de byè, dòmi gentan anvi pran w. E se sa k fè, m pral achte dèyè ti chèz bagay pou mete pou moun yo. Lè ou ka lwe l, epi w kouche. Tèt la, zanmi, fanmi, madanm, pitit. Vin pran ti van nou Gros Wòch. Pa gen lòbèy ankò nan Gros Wòch. Tout ekip k ap fè dezòd yo poze. Paske nou chita nou pale avè yo, yo konprann kenbe kè, yo a kenbe kè, yo renmen travay kenbe kè ap fè a. Tout moun ak kenbe kè. Dezyèm rezon an. Dezyèm rezon. La, mwen chè. A 150 goud, ou peye, ou antre, ou vin rilakse w. Epi, ou kab chaje telefòn ou jan w vle. Bon, atmosfè a rilaks, ou trè, trè, trè poze la, lè w Gros Wòch kounye a nan moman sa la. Twazyèm rezon an. Twazyèm rezon. Depi yon nèg panse l ka fè dezòd Gros Wòch, ou leve telefòn nan, ou fè apèl la, epi bakòp la gentan rive. Ba yon nimewo telefòn si yon moun ta bezwen espas sa, swa anivèsè li, pou l lwe l, pou l fè yon lòt evènman, etc. Ba yon nimewo telefòn. Ok. Nimewo a se 37 05 25 53. Espas sa li disponib pou moun k ap fè maryaj, batèm, nenpòt sa w vle fè a, gradyasyon. Journée de mer tou. Journée de mer, ou ka vini a ekip ou, a baz ou, pou fè l la, an trankilite. Nou gen gwo baryè nou la, depi w antre nan baryè a la, li fème, si w mande fème l pou ou, yo fème l pou ou, ou sekirize. Mèsi, kenbe kè. Mèsi Clifford.